Gade patnè m mesye, sa w fè la nan raje sa la menm? Gade kolòn ba m mesye, sa k jere menm menm. Ah, monchè, m p ap ba w manti. Koko lè di, Aaron lè di m gen randevou la baz. Pral konvenk li, wè, repons m pral pran nan men l. Kote w pral la, kote w pral la? Ah, pi devan la menm. Yo bèl fanm wi menn. Pi devan ki bò, ou pa menm gen kay menm ou pral pi devan. M pa renmen lè w ap di m pa gen kay la non menn. Oh, m pa gen kay kote m dòmi. Nan raje ou pral a fanm sa? Kòman sa? Poutèt matant mwen m fòkè a? Bon, matant ou pa la, sa w ap fè nan lari lè sa? Ah, ki bagay sa mwen? Dayè m gentan fè tout travay deja. Bay manje lakay ou pa rete non menn. Ah, m gentan fè tout travay nèt. Bon, mennen m avè w non. Non monchè, m p ap ka la de mwen. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, m ale frè m. N a kwaze pi wo? Yeah, non pi ba. M p ap monte desann non, pa gen respè. Baby! Kòman w ye? Mwen byen, ou? Mwen anfòm. Ah bebe, tout bagay konkli wi mwen. Wè nan dwàn nan m sot la bebe. Fèk dedwane machin nan. Tou nèf. Sa limen! Afè pou ap mache a pye, afè pral gen pàn telefòn nan. Ah, sa fini jodi a. Bon a pye. Sa ka rive m pa tou moute a machin nan bebe. Mwen poko gen plak. Ou te ka vin avè l san plak wi. Ah, kòman sa bebe? M pa ka vin avè l san plak. Konn peyi a yon peyi ba li. Apre sa w anfòm bebe? M anfòm, mwen gras a Dye. Anfòm mwen gen menm Jezi. Ah! Oh my God! Bon, m pa wè anyen w pou bebe. Ou pa wè anyen? A ou oblije wè? Wi. Ah bebe, ou pa kwè nan mwen vre cheri. Fò pa fè sa non bebe. Pa fanm ou wè deja? Bon, mwen m pa mafya bebe. Lavi fini bebe. Ay diri gra sèlman m pral manje. Bon, m pa chanje cheri. Ah bebe, ou pa chonje m te gen yon ti maro, lè son te bèt ap pede di m li anemi, bagay, oh bebe pa fè sa bebe. Oh! Jakèt sa nan yon bwat wi, m jwenn li. Ki bwat li ye? Yo fèk voye sot lòt bò wi. Mayo m te wè atè a la wi. Pa vre bebe, ah bebe w ap blaze m. Ou pa renmen m vre bebe? M pa tèlman renmen w non. Men si m jwenn m ap pran pou ou. Cheri. God. Sa m wè la, e pa vre? Koko! Ban m avanse pi pre. E pa vre. Lakay la, e pa la, ou fè travay lakay la deja? Veso m yo pa lave, twal mouye pa pase, ou mouye yon kivèt rad ou mete l sou galeri a, menm pase m pa jwenn kote pou m pase. M ap pase talè a la, si m pa voye je m gad atè a, kaka chyen benyen tout pye m. Kounye a la menm nan, sa w vin fè nan lari a la? E sa fè m te di matant mwen m pa bezwen moun ki pou travay, m a fè travay mwen yo pou kò m. Kounye a m ap peye w pil lajan m, epi ou pa vle fè travay mwen e lè w vin poste nan lari a avèk yon jenn fanm. Ki fè nou menm lè nou vin travay nou pa respekte travay pou nou vin fè a pou nou fè l la? E avè w m ap pale wi. Antouka m ale papa pou vin fè travay mwen yo tande. Apre sa, apre travay mwen yo kòm se mwa sa w te rete ou p ap ka travay lakay mwen ankò. A pou ki medam nan te cheri? Pa vre non. Kote m konnen dam nan? Ou pa konnen? Bon e kaka chan m ap Mwen t ap di w sa w pral dedwane machin sesi sela. Ah baby, m pa vle w pran sa pou anyen. Se jis manti l ap fè. Manti? E kote yon moun pa rekonèt epi l ap di w sa? Ah baby, ou di w ap kite m? Wi. Ah. Ou chwazi kite m? Wi. Ou pa bay laverite e manti w ap bay. Mwen padone m cheri. Padone m? Poukisa? Ou pa t pase bay laverite, ou te pase chemen kwochi. Nan chemen kwochi w, babay. Ah wi, se pou ou menm menm jèn gason ki chwazi konvenk fi nan bay manti m fè videyo sa a. Wè sa k rive yon jèn gason nan bay fi manti? Ou menm k ap gad videyo sa a, pran sa kòm yon leson. Pa bay fi manti. Lè w ap koutize yon fi, jis ba l verite, se pa sa k pral fè l pa kwè nan ou. Chemen verite a, se li k ap mennen w dwat kote w vle rive a. Ou menm k ap gad videyo sa a, si w renmen videyo an, like li, pataje l, kòmante l. Ok, se aktè pa w la, reyalizatè pa w la, Fadel Jules the best, ATP Prodz ap travay pou nou ka toujou pot bon jan videyo pou nou. Mèsi, mèsi, a la pwochèn.